Aswè a la wè, fò m al nan pwogram nan. Pwogram k ap fèt anba a, m pa ka pa al ladan. Bon pwogram! E Toby ap la. Men yo pa konnen, yo pa konnen. Chet, banm chache mizik sa m tou mete l nan kas mwen la byen rapid. Toby, anba kè piti. Yo di pa ka zanmi fi, yo di twò cho. Yo pa konnen, yo pa konnen, men yo pa konnen. Si Bondye egziste, yo pa konnen. Shit, yo pa konnen. Yo, sa k fè nan mizik moun? Yo pa konnen. E pa sa mizik la di? Frè m, kòman se sou moun men? Èske w konn Bondye egziste vrèman? Ha? Yo! Sa pale m de Bondye. Wè, ban m di w baz. Wè, ban m di w. Tande. Tande, tande. Ou menm, jan w ye la w ka pale a moun, gade, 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 gade. Yo, ah, frè m. Ou pè sa k sou mwen, frè. Sa se Lespri de Dieu. Yo, tande, ban m di w. Pita menn, gon pwogram k ap fèt anba a, m tou envite w wi, frè m. Pita tou, gon kwazad k ap fèt nan legliz pi wo a la. M envite w. Sa kwazad la? Ah. Kwazad, ou konnen lè yon moun kwaze la, yon moun kwaze la, yon moun kwaze la, nan yon kafou nou fè kwazad wi, frè m. Non. Sa ap pale de kwazad. Ap gen Sentespri Bondye ap la. Ah, wi, wi, Sentespri Bondye. Ban m di w, avèk vès Papa 50 pitit sa k sou ou a. Sentespri Bondye ap la vre. Non, se gras a Sentespri Bondye lè w gwo a e Bondye k ladan li. Bondye, ban m ti kal non, ban m ti kal non, ban m ti kal. M prè pou m ba w ti kal wi. Ou prè pou ban m ti kal. Yo, fanmi, sa w ap di m nan la, yo, li poko nan may mwen, gade, menm vès la w pako ka ranje sou ou, gade. Shit. Aben, gras a Dye wi, gras a Bondye. Yo, èske w pa janm rèd? Ou pa janm M te ka plis rèd si w gen Bondye nan lavi w. Yo, fanmi, wè, sa w ap di m nan la, li pa nan may mwen. Yo, pou mèt la yo, te vin jòj mizik yo. Ke Bondye beni w tande. Ah, Bondye avè w. Yo, lage pye w tande frè m. Ap pale m bagay Bondye menm. Menm. Men jòj mizik mwen tande. Kèt mesye, oh! E pa misye jodi a nou gen deal la pou n al fè mizik la, misye ap trap kò l. Epi kilè l ye la menn? Menn 4 è menn, e misye ap trap kò l non, ban m al kot misye monchè, oh. Bon nou gen deal pou n fè, pou la misye rete la ap trap kò l, pa gen bagay sa monchè. Yo, sa w fè la menm? Ah. Ah, yo, ah, m pa renmen sa w fè a non. Tande, tande, tande. Ah, e pa tande. Yo, tande, ban m di w. Jodi a nou gon deal pou n fè menn. Yo, depi a 3 zè menn. Yo, kilè li la menn? Menm 4 è menn. Sa pa anyen monchè, n ap toujou ka jere deal la frè. Ah, monchè, sa n ap fè, sa n ap fè? Ou pa bay blodè respè menn, ou pa serye menn. Tande, tande, yo. Yo, an palan de sa, ban m di w sa k sot rive m la menn. Pandan m ap enjoy yon ti mizik la menn, m ap byen pase baz. Te kwè yon pastè menn, misye vini, li vin foure bouch li nan mizik la kareman. E li pa menm konn kòman mizik la di non frè m. Yo, nève wi menn. Ah, kot, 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 ah, monchè. Voye misye ale avèk de twa grenn bwa kras wi frè m. Bagay serye? Oh, oh, ou konn sa k pase a? Misye gon gwo vès sou li, fò ta di yon vès papa 50 pitit baz. Kisa? E ou di m pastè wi menn. Nève baz. E, palan de sa menn, yo. Misye egziste vre baz. Shit. Men wè. Wè, ban m di w. Wè nan sa n pral fè pita, ou sanlè fè kou a te jan m ap pale la. E pa vre monchè. Yo, on baz ret on baz wi. A ben oke frè m. Yo, ban m di w. Sa n ap fè la, se al prepare w. Epi mwen, m pral jwenn ou nan baz la. Mwen menm fò m al chanje m tou konnen. E tou de nwa nou pran lari nou menm. Ban m di w pawòl. Wè patwon an baz. Li frajil li menm. Non monchè, n ap jere misye. Nou p ap fè kou rate. Wè mwen, m poko ka mouri la baz. Pa enkyete w jè. Yo, men m lage m. Oh, 4 è! M lage frè m. Yeah. Kèt men. Damn! Yo, on sèl bagay menm m pa fè w regrèt sa w fè a la frè. Se vin frape m menn. Oh Lord! Jodi a genlè pa jou. Sa k ap pase m la? Kòman kisa m genyen? Ou frape m pou nou ap mande kisa m genyen? Damn man. Kèt men, depi maten menn ou bay levanjil. Yo, pale non menn, m ap tande w. Depi maten ou bay levanjil, ou wè Bondye k ap rele w vre? Èske w aksepte Jezi? Sa k rele aksepte Jezi a? Konvèti, remèt Jezi lavi w. Yo, m poko fè sa non, frè. M poko fè bagay sa. Gen yon dènye tan fò fè sa wi, frè. Fò fè sa paske Jezi a la pòt. Ou di m, maten an, gon moun ki vin bò lekòl. Wi menm. Men kounya m vin kwaze avè w. Èske w pa sispèk se Jezi k ap rele w? Jezi k ap rele m, Jezi. M t ap tande l nan zòrèy mwen wi frè. Lè yon moun rele w, ou pa tande? Ou tande wi papa. Gad misye, se di Jezi ap rele m. Jezi pa rele avè w frè. Èske w pa konn rete, dèfwa, yon moun vin pale w de levanjil, apre, yon lòt moun, li vin pwopoze w, petèt, m te ka di yon kou pou al fè yon zak malere. Yo, talè. Yo, talè. Ban m di w yon bagay. E, jan w di l la vrèman, ou di yon pa de verite. Paske, maten an vrèman, gen yon pastè ki vin ofri m levanjil. Epi, aprè, yon lòt patnè ki vin pale m de yon kou pou m al fè. E, ta sanble ke Bondye konn tout bagay vrèman, jan w di l la. Sa byen fè. Lè konsa, se vwa Bondye ak vwa Satan k ap rele. E ou menm ki pou mete, kòman m te ka di sa? Wè, lè konsa, se ou menm ki pou trè vijilan pou konn vwa Satan ak vwa Bondye. Wè sa m di la, frè? Ok. E, antouka, m p ap ba w manti. Si ke sa w di m nan la, li pa t verite, m p ap ba w manti. Afè Bondye sa, m pa t ap janm kwè w ap mete m nan may. Paske m wè w, ou di yon bagay ki verite. Se kòmsi lè bagay la t ap pase an, lè sèn nan t ap pase an, ou te la. Paske ou eksplike l jan ke l te ye an. Antouka frè m, e mèsi anpil lefètke ou ofri m levanjil la. E m p ap ba w manti, ou gentan antre nan may mwen, ou kraze moral mwen. Franchman, kenbe la, sa k nan mwen an, li genlè pwisan anpil. Frè m, pa gen pwoblèm. Se levanjil la n ap bay, sove n ap sove. Ou se te kouraj. Bòn jounen. Mèsi. O Jezi. Waw, waw! Mwen vle w pran sa kòm yon leson. Jounen jodi an, si w gen souf w ap viv, se gras a Letènèl dèzame. Mwen vle w pran sa kòm yon leson. Se pa bon w pi bon pase sa k mouri yo. Men, si jounen jodi an w ap viv, se gras a Bondye. Bondye gon plan pou ou. Poukisa w pa vle asepte l? Poukisa w pa vle loure l, ba l glwa, lonè, li menm sèl ki merite? Ou menm k ap viv frè m, sè m, pa dezobeyi, tande pawòl la, epi konvèti. Se vre jounen jodi an, ou ka koute plezi deyò a, ou pa vle konvèti. Men ou konn jou w fèt, ou pa konn ki jou w ap mouri. Mwen vle w remèt Bondye lavi w. Li menm sèl ki merite. Se li menm ki tout, se li menm ki sovè pèsonèl. M vle w mete konfyans nan li. M vle w obeyi l. Se aktè pa w la, reyalizatè pa w la. Father G is the best, n ap still travay pou n pote bon jan videyo pou ou. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn. Akonpanye de aktè Steevy Polyvalent epi James Lee. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo ankò. Bizou.